Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a nou vin pale w de yon gwo youtubez ayisyèn ki te fè yon gwo remak sou youtube avèk Kenny Franco Love nan mizik Kafou Jòf la. Men li fè yon chanèl youtube. Nou vin di w depi kilè li sou youtube, konbyen view global li gen sou youtube, konbyen kòb l ap touche sou youtube e konbyen abòne li gen sou youtube. Si w renmen videyo sa, gade l jiska lafen e aktive klòch notifikasyon an pou w pa rate youn nan videyo ke n ap lage yo. Pa bliye kite yon like anba videyo a, yon kòmantè pou w ka toujou ba nou ankourajman pou n pote bèl ti videyo. Ok, nou retounen apre poz la. Yvil Chéri pibliye 100 videyo deja sou chanèl YouTube li a. Li gen yon afè de 1026 abòne sou chanèl YouTube li a. View global li genyen sou chanèl YouTube li a ki se 92182 view nan 100 videyo li lage yo. Nan peyi li fè chanèl li a ki se usa, l ap viv Florida. L ap resevwa yon afè de 460 dola ameriken. Li fè chanèl sa yon jou ki te 10 me 2017. Si w poko abòne avè l, abòne avè l kounye a pou l ka rive nan 10 000 abòne anvan ane 2020 an rive. E si w poko abòne avè nou, fè sa kounye a. W ap wè yon bouton wouj ki make s'abonner. Klike sou li e aktive klòch notifikasyon an pou w pa rate youn nan videyo ke n ap lage yo. Kite yon like pou nou si w renmen sa n ap fè a.